N ap resevwa jodi a nan Pulsation Magazine, Moïse Jean Charles, sekretè jeneral Pitit Desalin. Moïse Jean Charles, bonjou, bonswa, byenvni sou Télé Pluriel. Madam Bonhomme, m vrèman kontan envitasyon an maten an. E m kwè ke moun k ap swiv nou yo, m panse ke se yon emisyon ki pral eseye mete yo sou pis e sa k ap pase anndan peyi an. E se yon reyèl plezi pou avan tou nou salye tout moun, ke sa ki pral swiv nou anndan peyi an, sa k ap swiv nou aleksteryè peyi an. Se yon reyèl plezi pou nou sou ekran Télé Pluriel, ki se yon tele ki ba tout moun pale anndan peyi an, e n apresye sa. M kwè se yon okazyon pou nou pale avèk pèp ayisyen an. Bonjou oubyen bonswa tout moun. E Moïse Jean Charles, ki kijan w ye? Nou oke. E nou te gen pwoblèm sante, sa fè kèlke mwa. Pou le moman nou anfòm, nou kòmanse reprann aktivite yo e n ap prepare nou nan jou k ap vini la pou plizyè aktivite ke nou gen, nou pral antreprann. M gen enpresyon ou fè yon ti leve pye apre pwoblèm sante a. Paske pa egzanp, gen de aktivite k ap fèt nan lari a la, yo pa wè Moïse Jean Charles. Non. Depi avan mondyal lan, m pa t prèske pale anndan peyi an. Paske ki sa k rive? Politik pa gen aza ladan l. Politik se syans lan ki fè l, se eksperyans lan ki fè l, e an menm tan se pasyans. Avan mondyal la m pa t pale, paske m te gentan wè sa k pral pase nan 3 mwa, nan 4 mwa. Epi tou, jodi ankò, se sèlman moun ki pa konprann politik ki pa wè sa k pral pase. M gentan wè sa k pral pase. Nou chita sou yon barik poud, epi koulye a, se bagay m t ap di depi 9 mwa, ou jwenn moun ap repete yo jodi a. Sa vle di m te gentan prevwa. M kwè m konn fè entèvyou avè w. M te di pral gon kriz anndan peyi an. M te di dola pral monte, gaz pral monte, Leta pral kraze. Men lè m te di sa yo, se pa maji, se pa rèv m te fè. Se an fonksyon de done teknik ke m te analize, epi m te di men sa k pral rive. Kidonk, mwen menm, m konprann sa k ap fèt lan. M pa kwè jodi an, depi lè m nan Sena Repiblik nan, m ap goumen pou kesyon fon Petro Caribe an. Jodi an, pèp la ranmase l. Nou, nou pa gen dwa pou n al fo bouch ladan, nou kite pèp la al avèk dosye fon Petro Caribe an. Sèl bagay, si m wè l ap diminye, m wè l ap bese, n ap antre ladan. Men pou le moman, nou satisfè. Revandikasyon tounen yon revandikasyon nasyonal e nou santi nou trè konfòtab paske mwen nan 2, 3 mwa, m gentan wè sa k pral rive nan peyi a. Petèt, se yon avantaj m gen pami lidè politik yo, m toujou antisipe, m toujou prevwa, m toujou wè sa k pral rive pou le futur. Malerezman, gen de moun ki kwè ke ou ka rete konsa ou pale. Non, se pa konsa, se pa sa k fè politik. Ou pa ka rete konsa ou pale. Se konjonkti lan, se moman k pou di w men sa pou fè. Pou le moman, m kwè ke mouvman ap mache trè byen. E sa k fè m kwè le 17 oktòb, nou gentan anonse gon goudougoudou politik ki pral pase anndan peyi a. E m panse ke se pa pa aza nou di l, men se an fonksyon de kalkil yo. Mwen, m panse ke Madam Bonhomme, pandan m ap pale avè w la, m pa pral vin nan Télé Pluriel non, pou m fè moun pè oubyen kouri, men m vin pale avèk nasyon an. M kwè se te vrèman yon envitasyon ke m onore. Pandan m ap pale avè w la, Madam Bonhomme, moun ki pa konnen, m pral pale avèk yo pou m di, men kisa k fè m di pral gon goudougoudou politik, an fonksyon de done m gen yo. Premye bagay, Madam Bonhomme, nou gon defisi bidjetè 25 milya de goud. Ha! Dezyèmman, pa rapò desizyon Jovenel Moïse pran pou l te mete bagay karavàn nan, li fè yon ti leta anndan yon gwo leta. Otomatikman ou fè l, gen lwa fonksyon piblik nan, ebyen, ou kraze leta, sitou sa w fè an, si l pa an sinèji avèk leta. Jodi an, moun yo mèt atann, bagay yo vin pral pi chè, leta ayisyen p ap gen kòb pou l kapab onore dèt li gen anvè moun k ap travay ladan, moun tou ki se moun ki eli yo, sof senatè avèk depite yo menm yo gen kòb pa yo. Apre sa m te ka di w, peyi a pral tonbe nan katchouboumbe politik nan jou k ap vini la yo. Sèl bagay, sou antèn Télé Pluriel, m vin di tout moun, jan m te di l lan, otomatikman, m te wè BH te mete yon nòt deyò, yo di, de jou an jou, goud lan pral monte. E m kontan, se yo menm lè m te di goud pral monte, yo te ap atake m. Answit, lajan yo te konn mete sou mache a ki se 850 milyon dola ameriken ki se rezèv nou, lajan sa yo pa gen l ankò. Jodi a nou pa ka peye majistra, menm paspò Leta ayisyen pa ka ba sitwayen l, kidonk peyi an kraze. An gwo, m pa bezwen pale twòp, m ap pale o moman opòten, men m deja anonse pral gon leve kanpe jeneralize anndan peyi an, M pa bezwen al pran l mete sou do m. M pa bezwen pale anpil. Paske peyi an deja pran responsablite l deja. Non, sa w dekri la se yon reyalite li ye Jovenel Moïse, men w di 17 oktòb ap gen Ougoudougoudoug. M panse ke se, tout moun te wè sa ki te pase 6, 7 jiyè. Ou wè madam Bonhomme, si yo pa arete kèlke moun nan dosye fon Petro Caribe an, si yo pa pran desizyon rezoud yon seri lòt pwoblèm, konbat kesyon dola goud, konbat kòripsyon ki gen nan Leta a, se menm gwoup moun sa yo ki kontinye ap fè kòb. M ba w garanti madam Bonhomme, nou pral rive yon kote, Leta ayisyen pral enpwisan. Atansyon elit ekonomik nan. Atansyon Leta. Sa m prevwa ki pral rive landan peyi an, l a pral depase sa k te pase 6, 7 jen anndan peyi an. Moïse Jean Charles pa pwofèt de malè. M pa pwofèt de malè. An menm tan tou, se pa sa m vle pou peyi m. Men se an fonksyon de kalkil m fè yo, m vin wè Jovenel Moïse kòm yon amatè, li pa gen repondong, li pa gen kapasite pou l jere Leta. Jovenel Moïse pa tande konsèy, gade kisa yo fè pou monte yon gouvènman, wè yo pran letan nesesè, se tankou pa te janm gen ki pase anndan peyi an. Tout bagay sa fè moun fristre, moun fache. Kidonk mwen m prevwa pral gen plis grangou, plis mizè e pral gen yon leve kanpe jeneralize, se sa m rele goudougoudou politik la. M te vle konnen sa k pral rive 17 oktòb la. 17 oktòb, se tout peyi an k pral leve kanpe. E Okay, nou gentan ap konsète, planifikasyon gentan ap fèt pou leve kanpe an. Nan depatman Lwès peyi an, w ap pran ni Kwadèboukè, ni kapital lan, pran Petyonvil, Kwadèboukè pral fè aktivite pou kò yo, Petyonvil avèk kapital la, avèk Dèlma, Site Solèy, e tout zòn sa yo pral fè on sèl. Apre sa, Lenò, se yè m antre, gentan gen gwo planifikasyon, gon konferans k ap bay pou Lenò demen maten, Lenbe avèk Lenò pral fè on sèl. Mwen m kwè, lè m ap tande tou, kanmarad ki rele m nan o nivo Pòdepè, m tande yo, yo menm tou le 17, y ap leve kanpe, e kidonk, se yon leve kanpe jeneralize. Sof kote nou poko kontakte, m poko pale avèk Jeremi, m poko pale avèk tou Jakmèl. Ou swete fè sa, men reste à savoir si pitit Desalin li kapab mobilize tout peyi a. Ann tann 17 oktòb pou wè kisa sa bay. E pa rapò a mobilizasyon ki genyen pou ke peyi a rekipere kòb Petro Caribe a, ou di ke ou konprann ke le fèt ke moun t ap manifeste, moun t ap fè mobilizasyon, yo di dirijan politik yo rete sou kote? E m dakò sa. Anpil fwa, Madam Bonhomme, se lidè politik yo, chak fwa gon mouvman anndan peyi an, chak fwa l pran nan dimansyon ke l ta dwe pran an, se yo k kase l nan men nou. Jodi an ou wè, m pa pale, yo fè silans. Kòm m pran inisyativ, ou tande tout moman, tout minit ki gen nan òlòj, yo itilize minit sa yo pou yo destabilize sa n ap fè yo. Erezman, pèp ayisyen konprann sa. Jodi a, lè m gade jèn yo, chofè taksi nan lari an, inivèsitè yo, moun klas mwayèn toupatou nan tout peyi an, peyizan, elèv lekòl, ke sa k ap travay, ke sa k ap travay, m wè yo pran dosye an, m kontan. E mwen menm, m sonje tou, e dosye Fon Petro Caribe a, Madam Bonhomme, m pa dakò pou yo fè l tounen pyès teyat Jesifra te fè a ki rele Kraze Lanfè. Kraze Lanfè, Jesifra li fè konplo, l al arete Jean Tillet lakay li. Se li menm k ap etenn sigarèt nan je Jean Tillet anndan prizon an. Epi ankò se li menm k al lakay manman Jean Tillet pou l al di manman Jean Tillet, e mezanmi, matant Henriette, m regrèt sa yo arete Jean Tillet, m vin plen avè w. Mwen m panse ke jodi an, dosye Fon Petro Caribe an, m ba w garanti Madam Bonhomme, ke yo vle, ke yo pa vle, n ap jwenn kòb la kanmenm. Sepandan, gen yon seri de moun ki pale de dosye Fon Petro Caribe an, nou di pèp ayisyen an, mefye yo de yo. M t ap tande prezidan Jovenel, ki li menm te o nivo Paris, li te fè yon deklarasyon, li di li antere dosye Fon Petro Caribe a. Epi lòt jou la a, se menm Jovenel sa a, m tande k ap pale pou dosye Fon Petro Caribe a. Avan yè la a, Madam Bonhomme, m te wè premye minis lan, Mèt Céant, ki li menm ale nan Kou Sipèryè dè Kont, epi lè l soti di jounalis yo, m sot pale de kesyon fon Petro-Caribe. Alòske, prezidan eli, ki li menm prezidan Kou Sipèryè dè Kont, li di bagay sa pa janm pale. Wè, m pa p okipe Céant non, konn poukisa? M te nan gwoup 8 ansanm avèk premye minis Céant. Nou chita ansanm, nou 8 kandida, nou fon nòt ansanm, epi nan biwo l, wi, lè n pral siyen nòt la, Céant mawon. Sa vle di, m pa pral sezi jodi a pou deklarasyon Céant ap fè. De pwen sou sa w di la sou dosye Petro-Caribe a pa rapò a prezidan Jovenel Moïse. E s on dirijan politik, e li te gon pozisyon, pozisyon l evolye. M anvi di, erezman ke pozisyon l evolye. Èske nou ka rekipere kòb Petro Caribe a san ke Jovenel Moïse li pa fè prèv de volonte pou l mete mwayen a la dispozisyon a enstitisyon ki kapab ede nou fè sa, a la jistis, epi pou ke limyè fèt? Enstitisyon ki te, m konn tande fè apèl a li pou travay sou dosye a, m tande l mande yon milya goud, se yon milya goud ke m tande l mande. ULCC, m kwè se yon milya goud yo mande. Epi m tande Kou Sipèryè dè Kont ap pale nan mache piblik, bay rapò. Mezanmi, ban m pale avè nou sou antèn, sou ekran Tele Pliriel. Madanm Bonhomme, m vrèman kontan w envite m la a. Mezanmi, bagay yo senp, tande. Pa okipe moun sa yo. On pakèt koken mètdam yo ye. Se yon ti kout fil sèlman pou Céant oubyen Jovenel Moïse, oubyen minis jistis lan bay komisè gouvènman an pou l rann yon rekizitwa denfòme. Otomatikman, li fin fè sa, epi yo libere jij ki pou fè ankèt travay. M kwè ke palman an pwodui yon rapò, alòske rapò palman an pwodui an, li pa konplè. Paske m wè gen anpil moun sou Preval non yo pa la. M wè gen anpil moun sou Martelly non yo pa la. M wè gen anpil moun sou prezidan Privert a. Sou li menm, te genyen 33 milyon dola ameriken ki te debloke nan kad rezolisyon Konsèy dè minis te pran. Jodi an, Madam Bonhomme, otomatikman gon jij ki sou dosye an. E pa nou ki pou antisipe pou n ap di, bon, kote baz ankèt la? Non, m pa kwè sa. M kwè ke jodi an, gon jij ki deja chita sou dosye an, pa bezwen gen dilatwa politik, pa bezwen gen monte desann, pa bezwen gen bidjè k ap monte, paske yo peye jij lan pou sa, pou l fè travay li. On sèl bagay pou l fè pèp ayisyen, yon ti kout fil. Si Jovenel Moïse pa gen telefòn, si Céant pa gen telefòn, si minis jistis la pa gen telefòn, yo mèt di nou sa. N ap chèche yon telefòn voye ba yo. Si yo pa gen nimewo komisè gouvènman an, n ap chèche l voye ba yo. Se yon ti kout fil sèlman pou yo di komisè gouvènman an rann yon desizyon ki se rekizitwa denfòme an, otomatikman sa fini rapidman, jij la mete l o travay. Moïse Jean Charles, m sonje ou te kandida a la prezidans. Ou imajine ou ta tande ke prezidan Jovenel Moïse ta pase komisè gouvènman an yon kout fil pou l di l nan dosye sa ale nan yon sans oubyen nan yon lòt, ou pa t ap rele anmwe? Non. Si se mwen ki te prezidan, m pa t ap fè l. Men etandone ke lè pou yo arete nou nan lari an, lè pou yo ban nou dlo grate, direktè polis la konn pa bay lòd lan. Jovenel Moïse li menm li gen yon gwoup moun anndan palè nasyonal li fè l. An ou pa kwè tout bagay k ap fèt la se Jovenel Moïse k ap deside yo? Non, non. Bon, tande, madam Bonhomme, afè prezidan ap pase kout fil pou l di lajistis men gen pou l fonksyone a. Ann fon ti pale. Ou pa ki moun Jovenel Moïse pral mete nan ULCC? Ou pa se yon moun ki te minis deja, se zanmi l. Ou pa ki moun li mete komisè gouvènman? Men komisè gouvènman li menm li bay pozisyon l. Ki pozisyon l bay? Li di pozisyon l se ke l ap kite o nivo de Cour des comptes dosye a fin trete, epi l ap vin jwenn li, e a pati de se moman, non, gade, ou gen pozisyon pa w, ou mande m ki pozisyon komisè gouvènman, m ba ou l, ou gen dwa pa dakò avè l. Wi, bon m pale avè w, madam Bonhomme, bon m pale avèk nasyon an. Ou wè tout sa yo, se dilatwa politik. Ou wè tout sa yo, se monte desann, fè, bon, dayè, si w te konn deja di, se nan mwa janvye yo pral bay yon rapò. Koulye a, ou tande Ceant al vizite yo, Ceant pa menm pale bagay fon Petro Caribe avèk yo, alaverite sa m te felisite yo. Premye fwa m wè yo gen kouraj konsa. Yo di, non, se sa yo di laprès. Non, poko, tande, gon nyans, m pa t souliyen sa toutalè a. Prezidan Kou dè Kont lan, dans un premier temps, li di, dosye sa pa t à l'ordre du jour, sepandan, gon komisyon k ap travay sou li, yo jis fon pale sou sa, rapidman, pou konfime ke, efektivman, y ap bay dosye a lè yo di l la. Sa vle di, la rencontre entre le Premier ministre Céant et jij Cour des comptes yo, yo pa t vin fèt sou Petro Caribe. Depi yo di li pa te à l'ordre du jour, madam Bonhomme, se fini. Ou konn kisa Ceant al fè? Monchè, kòman ou ka debloke tout pakèt kòb nou vle debloke yo, se sa m vin la pou fè pou mwen. Se sa yo t al pale. E kisa sa CENI an t al regle menm? CENI an te ale pa rapò a yon seri de lajan ke yo bezwen debloke. Lakou gen de retisans la pa rapò a yon seri de kòb ki dwe debloke. CENI an li menm, kisa l fè? L al wè yo pou l al ba yo presyon, pou l mande yo debloke lajan. Se sa yo t al fè. Men kòb pou fè kisa? Ou sonje gen kesyon FIM ki, m kwè, gouvènman ayisyen an rekizisyone pou yo kapab fè sa n rele kat pou sitwayen yo. Epi, yo te voye dosye a devan lakou, kou di bon, yo pa bay yon avi favorab, malgre sa gouvènman fè l kanmenm. Koulye a, gen lòt dosye ki menm jan an, ke yo ta bezwen, ki debloke, e finalman, se sa CENI an t al fè. Men CENI an pa te ale pou t al pale avèk lakou, si pa te kont sou kesyon sa n rele Fon Petwo Karibe an. M vle nasyon an konnen sa, jodi an, lè w tande Jovenel pale de Fon Petwo Karibe, lè w tande CENI an pale de kesyon Fon Petwo Karibe, tout sa yo se koken, se mètdam. E jodi an, m ban nou garanti, moun sa pral peye sa trè chè, m kwè 3 milya 800 milyon dola ameriken, m pa kwè yo ka jwe avè l. E nou menm, o nivo pa nou, e sa k fè n ap fè vizit lan nan Nasyonzini, pawòl nou pral pale, nou pral pale de sa egzakteman. Se pa nou ki te vote konvansyon an, se Nasyonzini ki te vote l nan 2493 peyi, tout lajan ki detounen pou yo chèche lajan sa a, pou yo mete fon, mete yon fon espesyal pou devlope peyi a. Mwen menm se sa nou pral fè, paske nou wè moun sa yo ki ann Ayiti yo, ke gouvènman, ke palman, ke prezidan, pa gen anyen yo pral fè. E koute madam Bonhomme. M sonje lè m te nan Sena Repiblik nan, m te ap takle madam Michèle Pierre-Louis pou lajan Fon Petwo Karibe a. Se mwen ki te pran rezolisyon an, ki te prezante rezolisyon, eskize m. M sonje lè m ap takle Martelly sou kesyon Fon Petwo Karibe a, m sonje yon lè, genyen 700 milyon dola ameriken Lamothe te bezwen debloke. Madam Camel ki te minis alepòk, li pa vle debloke lajan an. E se sou baz pou kore etidyan, pou fè devlòpman. Lè Lamothe wè kòb la pa ka debloke, li vini avèk yon lòt pwojè, madam Bonhomme. Tande byen wi pèp ayisyen. Li vini avèk yon lòt pwojè. Li di m pral ba peyi an kouran 24 su 24. M pa kwè nou bliye bagay sa pèp ayisyen. Fò nou sonje bagay sa wi. Otomatikman tout moun tande kouran 24 su 24. Rapid! Madam Camel debloke kòb la. Lè li fin debloke 700 milyon dola a, yo transfòme lajan kouran 24 su 24 la an pano solè. Dezyèmman, m sonje sa pèp ayisyen. Lè m t ap rele anmwe pou lajan sa a, yo te panse se Bank Santral k ap ban m enfòmasyon. Yo t al mete yon sikisal Bank Santral anndan Palè Nasyonal. Fò nou sonje sa pèp ayisyen. Lè n sonje ankò, genyen FAES ki te gen yon milya dola ki te pase ladan l. 2 jou avan, direktè FAES la rive devan komisyon ki t ap travay anndan Sena Repiblik lan sou rapò Fon Petwo Karibe an, mesye sa a, yo toufe l anndan yon otèl nan Miami. Mwen, m panse ke jodi an. Non, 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 fò ti kanpe. Yo pa toufe l. Enfòmasyon bay, sa di ke di li tiye tèt li. Non, yo di li tiye tèt li. Mwen, m di yo toufe l. Sa vle di se yon responsablite m pran. Oubyen kote w jwenn enfòmasyon an? Non. Paske fò pa gen voye monte tou, non, paske se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Madam Bonhomme, Madam Bonhomme, etan done ke. Paske se pa an Ayiti, non? Wi, m konnen. Etan done ke laprès pa pale de bagay sa ofisyèlman, moun di, e pa rapò sa yo t ap ba laprès, e pa laprès ki te mennen yon ankèt, yo di laprès se li menm ki tiye tèt li. Nou, nou di, non, yo elimine l. Mwen, m panse ke jodi a, Madam Bonhomme, sa nou ka di egzakteman de lajan pou Petro Caribe an, yon bagay, yon pwogram ke m konnen trè byen, M konnen pwogram sa trè byen pèp ayisyen. M konnen konbyen kòb ki debloke sou Preval, m konnen volim lajan ki debloke sou Martelly, ke Lamothe itilize. Se Lamothe ki itilize plis lajan sa a. Mwen m konnen tou sa ki debloke sou Privè. O Privè zanmi m. Mesye sa a, li pran yon rezolisyon ke l debloke 33 milyon dola ameriken. Bagay sa a, fòk gon rapò ki di kote lajan sa ale tou. Mwen m panse ke jodi an. Men Kou dè Kont ap fè yon rapò konplè de René Préval e a Privert. Rapò a pa konplè. Rapò a pa konplè non. Non, l ap fè l la. Kiyès k ap fè l? Kou dè Kont. Non, tande byen. Kou dè Kont di l ap bay yon rapò Madam Bonhomme. Mwen m konnen Kou dè Kont. Jodi an, yo voye l pou mwa janvye. Lakou li menm ta bezwen bay yon rapò. Se yo menm, yon seri de pwojè, se pa yo yo te pase. Jodi a, m kwè si yo ta vle bay yon rapò, yo te ka bay li yon mwa, 2 mwa. Mwen, m panse ke yo bezwen kalme moun. Tande byen wi! Yo bezwen kalme moun, Madam Bonhomme, de dosye an. Pou yo kalme moun, paske yo wè bagay la cho nan lari an, tout ti. pawòl k ap di la yo, madam Bonhomme, se paske gen manifestasyon tribò babò, gen leve kanpe, wi. Lè gen leve kanpe, otorite yo depale, pèp ayisyen. Men poko, gade. Novanm, desanm, se nan 2 mwa. Non, mwen menm. Paske pito yo pran ti tan sa a, yo fè yon bon travay, yo pa fè yon bouyi vide. Tande madam Bonhomme, wè, mwen pran le swen nesesè. Kòm yon jounalis senyò, se nòmal, mwen m ap pale kòm òm politik. M di, ki fè gen ti pale sa yo, ke sa se an di ti vizit nan Kou dè Kont lan, ke Jovenel ki te fin di l antere dosye fon Petro Caribe, jodi a l ap mete l deyò, ke Kou Sipèryè dè Kont ki di se nan mwa janvye yo pral eseye mete yon rapò deyò, ke lidè politik k ap eseye fè dilatwa, senatè k ap fè dilatwa avèk dosye a, se pa vre pèp ayisyen. On sèl bagay, yo bezwen antere l. Atansyon tou, gen avoka tou k ap pike devan nan dosye an, se bezwen politize l. Mwen, m panse ke jodi an, m vin di nasyon an, mefye nou de tout moun sa yo. Se sa k fè nou menm kòm lidè politik, m kontan lè yo di lidè politik yo pa gen dwa antre bouch nan moman an nan bagay sa a. Kite pèp ayisyen an chèche desten l an men. Bon, Jean Charles, ou di si o nivo de pouvwa a pa degaje yo fè kèk arestasyon rapid, sitiyasyon kapab degrade. Wi. W ap pale de moun ki gen akizasyon sou do yo. Fòk pou limyè fèt, se lajistis pou ki planche sou dosye a e tout moun sa yo pwente di dwa, yo prezime inosan. Bon, madam Bonhomme, gen plent ki pote, wi. E alò? Wi, gen plent ki pote. Gen plent ki pote. Koulye a. A pa jij la, la, Non! La pa tande. M di sa nan emisyon, madam Bonhomme. Se yon ti kout fil pou gouvènman an fè, swa CEI an oubyen Jovenel, oubyen minis jistis, pou yo di komisè gouvènman an rann yon rekizitwa denfòme, epi rapidman yo debloke jij lan. Se gouvènman an bloke dosye a. Bon, mwen menm, ban m di w yon bagay. M te mande pou komisyon te reenvite m. E mwen menm tou, m pral depoze plent lan tou. Ban m pale w poukisa. M pa bezwen al antre nan dosye konplike yo. M ap pran dosye ki senp. E kèlkeswa timoun anndan peyi an ki nan kindègadenn ou ka fè kalkil sa a. Ki kalkil madam Bonhomme? Men sa l ye. Ann pran 700 milyon dola ameriken pou kouran 24 sou 24. Yo transfòme l an lanpadè. Ki moun yo te bay li? Se depite yo te bay li. Alepòk, nou te genyen 99 depite. Ebyen ou kalkile 99 depite, konbyen lanpadè yo te ba yo, epi ou fè kalkil lan, epi ou wè konbyen kòb sa monte. Se senp wi. Dèlma te gen yon kòb ki debloke pou yo te kapab anbeli Dèlma avèk lanpadè. Ebyen wi, se bagay senp pou wè kisa ki te fèt sou Dèlma. Sa di bagay sa yo, ou pa bezwen pou ale lwen. Sa vle di se yon seri de prèv tanjib, palpab, verifye e konfime. Mwen, m panse ke jodi an, madam Bonhomme, ou wè sa a, m kwè ke kòm jounalis ou ka fè l. Men an gwo, se gouvènman ki bloke rapò a, se gouvènman ki bloke lajistis a via komisè gouvènman. Ou wè madam Bonhomme, m pa bezwen pou yo fè moun abi nan dosye sa a. M pa bezwen pou yo detwi moun avè l. M pa bezwen tou pou y ap fè moun enplike moun ki pa ladan l. Men madam Bonhomme, gen bagay ke m konnen mwen menm. Gen bagay m konnen wi. Ah! E sa fè m di w gen moun nan yo pa la. Mwen menm kisa m di madam Bonhomme? M pa mande pou y al arete moun nenpòt kòman. E dezyèmman. Non men ou di l rapid, ou kòmanse, ou di fò gouvènman an degaje l la fè kèk arestasyon. Non, non, madam Bonhomme, tande, dosye sa pa bezwen gen dilatwa sou li. Ou konn sa k rive? Moïse Jean Charles pa bezwen pou yo mete moun nan prizon non, nan premye tan pou lajan an. Kisa lajan an ye? Lajan an la madam Bonhomme. Lajan poko disparèt. M pa vin mande la. Pou yo mete moun nan prizon. An! Yo pral mete moun nan prizon pou l pran 5 an, 10 an prizon. Epi, lajan l rete yon kote, tout byen l rete yon kote, epi kounye a l nan prizon 5 an, 10 an, epi w tande swa li evade nan prizon, swa w tande gen yon kout maltay ki fèt nan jistis lan, epi yo lage l. Paske m sonje, gon jij ki te sou Martelly, epi li te pran yon moun ki te kidnape moun, epi l di moun nan, bon, m apral libere w, men pa fè sa ankò, pa vini devan m. Sa vle di kisa? Men sa k fèt apre sa? W ap pale, wi, pou Sonson La Familia e konpayi, sa k fèt? M pa konnen sa k fèt. Apa Lakou de kasasyon remande pou moun sa yo reantre nan prizon? Madam Bonhomme, mwen menm s on moun ki respekte prensip repibliken yo. M respekte prensip pouvwa egzekitif lan, m respekte pouvwa jidisyè lan, m respekte prensip pouvwa palmantè lan. Oke? Sa, lejislatif la, eskize m. Mwen menm, kisa m te ka di? Ou wè si n ap suiv nòm yo, jan lalwa ayisyèn malad, avoka yo, sistèm nan ki deja pa an favè pèp ayisyen an, y ap jwenn tout kalite eleman, tout kalite agiman, tout kalite pwoblèm pou lajan rete nan men moun ke l yo ye an. Mwen m panse ke jodi an, fòk yon bagay ki fèt rapid pou nou rekipere kòb la pèp ayisyen. Jodi an, si n al tande komisè gouvènman, si n al tande kou sipèvizè dè kont, si n al tande senatè k ap fè dilatwa, si n al tande lidè politik k ap fè dilatwa, m ba w garanti pèp ayisyen, nou p ap janm jwenn lajan sa a. Pa bliye non, lè Chavez te ban nou kòb sa a, oubyen akò sa nou te siyen avèk Chavez, li te di, chak fwa nou vann 1 milya dola gaz pèp ayisyen, n ap pran 400 milyon pou n bay li sou 25 an, men n ap envèsti l nan pwodiksyon. Dezyèmman, li di, nan 600 milyon dola pa l la, chak fwa nou vann 1 milya dola gaz, wi, nan 600 milyon dola pa l la, ba l patat, ba l ji kann, ba l manyòk, ba l bannann pou li, ba l yanm pou li, ba l zonyon, ba l chèlè. Nou pa fè sa, nou detounen tout kòb lan, e mwen menm pèsonèlman, aprè premyè eleksyon yo, m t ale Venezyela. M pale avèk otorite yo, m di yo, si yo kanpe pwogram nan, Ayiti ap plonje. E, tounen m tounen, m ta swete yon lè w pale avèk Privert sou sa, m al lakay prezidan Privert. M di prezidan Privert, m sot wè moun Venezyela yo. Ou konn sa yo di m? Si Ayiti pa peye, yo pral kanpe pwogram gaz lan. Prezidan Privert di m, pa gen 5 kòb la. Aprè kèlke jou, m tande 33 milyon debloke. Men kounye a, Madam Bonhomme, m pa konn si w konn sa, ha! Men gaz la vini la. Nou sot pase, pandan 3 semèn ki sot pase yo, nou pa t ka peye l, li kanpe la. Kòman nou pran l kounye a? Nou pran l pa 10 jou, pèp ayisyen. Sa vle di kisa? Leta ayisyen, wi. Nou peye pou 10 jou. Lè 10 jou a fini, nou ranmase kòb epi n al peye pou 10 jou ankò. Men nan kisa Leta tonbe? Jovenel Moïse kraze Leta, pèp ayisyen. Antouka, Madam Bonhomme, mwen m panse ke lajan sa a pa ka pèdi. Men sèl sa m konnen, pèp ayisyen, si pouvwa sa pa vle bay jistis pou n jwenn kòb lan, n ap jete l e mete tout fòs pou n jwenn kòb Fon Petwo-Karibe an, si pouvwa sa pa vle bay kòb Fon Petwo-Karibe an. Èske w ka di, ou menm Moïse Jean Charles, ou pa tranpe nan Petwo-Karibe a? Non. Poukisa m konprann Leta, Madam Bonhomme? Sèl sa m te ka di w, e peyi a benefisye pa rapò desizyon m pran e m te mande ki pou fèt nan Fon Petwo-Karibe an. M te mande pou yo mete yon ayewopò Pòdepè. M te di Ti René sa, m te di Ti René. M prale dèyè yo goumen, m pa jwenn Castro, m pa jwenn kòb lan. Men gen de bagay m ta renmen w fè e sa ta fè m plezi. Premye bagay, m te manke mouri nan ayewopò Pòdepè a, nan yon avyon ki te rele Tòtigè. E nou plane, epi labou te pote nou ale. Depi lè sa a, lè bidjè t ap vote, m te mete kòb nan bidjè peyi an pou ayewopò Pòdepè an. Malerezman, Lamòt vini detounen kòb lan, li voye l Lilavach. Dezyèmman, mwen menm avèk Jovenel Moïse, nou t al lanse Welch Limonad. Tande byen, mwen menm avèk Jovenel Moïse te la. Te gen Willy, ansyen senatè ki te la. Te gen senatè Milice ki te la. Epòk sa a, m al lakay Privè, m mande Privè pou l mete kòb nan bidjè an, atravè Fon Petwo Karibe an, pou Welch nan nò peyi an. M t ale Santral Jean Jacques Dessalines avèk Jovenel Moïse ankò. E lè sa a, te gen senatè Francky Exus ki te la, senatè Lebon pa t vini alepòk. E te gen majistra vil la ki te la alepòk nan Santral Jean Jacques Dessalines, paske m te di Ti René, si Chavez di pou nou bay ji kann, mèt la nou konsidere izin nou pral refè yo. Malerezman, kòb sa yo nan bidjè a, Martelly vini, yo pa mete sa yo an egzekisyon. Men pou fè kanpay elektoral ou, pa gen kòb Petwo Karibe ki pase nan kanpay? Patikilye, ki ede m. M te nan eleksyon pou senatè. Bon, menm si m nan eleksyon pou prezidan la, se patikilye ki ede m. Ban m di w yon bagay, Madam Bonhomme. Moïse Jean Charles, m te majistra Milo. Privè te minis enteryè. Privè te ban m de pwojè. Lè m te majistra Milo, wi. Privè te ban m yon kòb, m te fè yon lekòl nasyonal anfas simetyè Milo a. Rès kòb la fini, m tounen ba Privè, wi. Anndan peyi an, Madam Bonhomme, se mwen ki konstwi yon karyè politik nan òm politik yo. M pa sèlman konstwi anndan peyi an, men m konstwi aleksteryè peyi an. Nan rejyon an la, e sèl mwen anndan peyi an ki ka pran telefòn epi m rele yon prezidan zòn nan, m di m ap vin wè w. Pa egzanp, Sa vle di, gen de bagay m pa foure tèt mwen. Men kesyon m nan, wi. Prezidan René Préval, a okenn moman, li pa t debloke des fonds pou kanpay. Non, non. Sèl bagay, gen plant elektrik ou wè ki sou boulva Okap lan, se mwen ki te mande Ti René fò l ba Okap li. Dezyèmman, ayewopò Okap lan, m te mande fò l refè l nèt. Malerezman, lajan detounen. Apre sa, m te ka di w an gwo, sa mwen m te ka di w, pandan ke kòb Fon Petwo-Karibe an la, lefè ke mwen menm m konprann sistèm nan, m pa ta pral oze pou m t al di Ti Rene ban m kòb e m pral di non moun la wi, m pral di l pou ou. Pierre Espérance. M pa di yo non, Pierre Espérance. Ti Rene rele m devan l on 2 mwa avan Ti Rene mouri. Li rele m devan Pierre Espérance. Li di Pierre m pral pale yon bagay avèk Moïse Jean Charles la. Men monchè anvan m pale avè l m te bezwen yon temwen. Epi Ti Rene di Moïse Jean Charles, peyi a gen yon kado pou ou. Menm si l pa t sipòte m nan eleksyon. Li di se premye moun pandan m prezidan ki ede m reyisi manda m, ki te fè anpil wout, ki te chèche anpil bagay avè m, men ki pa te mande m anyen an retou. E jodi an tou, gen de moun ki te konn fè yon seri de bagay grav, swa gen de moun ki t ap ba Preval presyon pou djòb, m pral di w, pandan m sou Preval, pandan m senatè a, m konnen m te fè yo nome 2 moun nan Leta. Pandan m senatè a, men moun m pa t fè nome nan Leta. M pa t janm fè nome sè m, m pa t janm fè nome zanmi, paske m te di, sa yo pa ka chanje peyi a. Rèv pa nou, se pousuiv yon objektif pou n ale jiskobou. Moïse Jean Charles envite nou jodi a, ki se sekretè jeneral Pitit Desalin. N ap fè poz la, n ap tounen toutalè. Endistri sa a, li tèlman gen gwo volim ke kèlkeswa chanjman ou fè, menm si se te 10 goud, li afekte nou enòmeman. Chak fwa n ap mande ogmantasyon salè, yo toujou di gen kesyon konpetitivite, e yo pa ka ogmante salè, si yo ogmante salè y ap pèdi, y ap pèdi anplwa. Sa mesye sa yo di pa gen anyen pou wè ak laverite. Mwen twouve ke yo manke fanm yo dega anpil, m pa konn poukisa. C'est quoi ça 0,1% comme budget à un ministère? Prezidan an se yon moun ekstrèmman entèlijan, responsab, lisid. Li p ap pran okenn desizyon au petit bonheur. Se yon kout tèt. Prezidan de la Repiblik an patikilye, li pote tèt li devan nan bagay sa. Si li kontinye ap fè, ap gen konpòteman de surdite sa, d'aveugle sa, de sesite sa, enben sitiyasyon an kapab vin bokou pli grav. Prezidan an gen obligasyon pou l solisyone pwoblèm mwen. J'exige de mon président ke m te vote a, m mande l pou l fè m wè klè. Bay peyi a yon chans. Yon chans pou n chanje, yon chans pou n avanse, yon chans pou n gen devlopman. E nou kapab. Nou tèlman gen potansyèl. Votre opinion nous intéresse. À Pulsation Magazine, nous jetons un regard pluriel sur les grandes questions de l'heure. Du lundi au samedi, 7h du soir. Reprise 9h du matin et 1h de l'après-midi. L'info prend de la hauteur sur Télé Pluriel, chaîne 44. Nou de retour pou dezyèm pati Pulsation Magazine, mwen avèk Moïse Jean Charles, ki se sekretè jeneral Pitit Desalin. Pati politik Pitit Desalin. Donk platfòm nan li pa egziste ankò? Nou mete l yon kote. Nou mete l yon kote pou al pran lè pral gen eleksyon? Hein? M pa konnen si n ap pran l, men nou mete l yon kote. Nou menm se pati an, se li nou ap travay avè l. N ap sitire l nan tout peyi an, epi nan dyaspora tou. Epi n ap planifye nou pou nou lanse de lekòl politik nan tout peyi an pou nou fòme jèn. Donk ou fè le vide autour de ou kounye a? Kòman? Kesyon. Platfòm nou ou te genyen e lòt moun yo ka konsidere kòm de lidè tou, e jodi a Pitit Desalin, e lè w di pati Pitit Desalin, gon grenn moun ki abò l rele Moïse Jean Charles. Non, non, platfòm nan gen plizyè pati politik ladan l. Ke chak pati yo al travay sou teren an, òganizasyon yo al fè afè yo. Nou, nou kreye yon pati politik ki rele Pati Pitit Desalin. E se te nan bi sa lè n t ap kreye platfòm nan nou te di sa. Nou te di nou gen pou n fè platfòm nan tounen yon gran pati politik e ki li menm pral travay avèk jèn yo, avèk klas mwayèn, moun nan geto, peyizan, e tout kouch, ikonpri dyaspora a. E moman an rive pou n fè sa, ebyen nou fè sa. Kòb yo te bay pitit Desalin nan, kote l ye kounye a? E sa, m kontan lè w di m sa, madam Bonhomme. Nou menm kisa nou te fè alepòk? Nou te pran jij de pè, nou t al nan bank yo, pou nou te mete, pou nou te fè opozisyon, pou nou te anpeche moun depoze kòb nan kont nou. E nou te fè sa nan tout kote nou gen kont nan bank yo. Nou fè l nan Bank Nasyonal de Kredi, nou fè l nan Unibank. E koulye a, li revyen a Jovenel Moïse pou l reponn avèk pèp li an, kote chèk la. Pou yon moun depoze kòb nan kont lan, se nou k pou otorize. Men chèk la potko depoze sou kont lan lè nou t ale? Non, li pa t depoze. Ok. Li pa t depoze. Ok. Donk kòb sa li nan lanati? Lanati. Imajine w, se tout sa k kraze peyi an, wi. Pou yon peyi pa gen resous ladan, pou yon nèg pran yon seri de gwo lajan konsa w ap ba zanmi, w ap ba moun pou yo fè bagay pèsonèl. Mwen, bagay sa ban m tèt fè mal. Epi tou, yo te fè l tou, se paske te gen yon manifestasyon ki ta pral fèt, yo bay li an prelid a manif lan pou te wè si te ka kraze manif lan. Yo te fè l tou, se te pou pèsekite nou. Men jodi an, lefè ke nou fè opozisyon, m panse Leta ki bezwen kòb pou chanjman peyi an, gade lopital jeneral, eta l, m panse Leta te ka rekipere kòb sa a. Finalman, nou pa konn kisa l fè avè l, men nou te mete opozisyon pou l pa rantre nan kont. Mwen, m fèmen parantèz la, se pa de sa n ap pale nan emisyon an. Le fait est que Perpignan t ap kolabore avè w, jis gon kòb ki bay, epi bagay la pratikman kraze platfòm nan. Non, e pa sa, e pa sa non, Madam Bonhomme. Nou pran 3 rezolisyon ansanm ak Perpignan, li siyen l tou, ke nou p ap pran kòb sa a, paske nou t ap kritike bidjè a. Si nou t ap kritike bidjè a, fò nou koyeran. Nou te di, lefè ke nou te kritike bidjè 2017-2018 lan, ebyen nou pa gen dwa pran kòb sa a. Ebyen kòb sa a vini, nou di nou pa bezwen l. E ann vini sou mizanplas gouvèneman an, e yon nouvo premye minis enstale il y a quelques jours. Céant. Ekoute, Madam Bonhomme, lè yo chwazi Céant, Céant rele m wi. Céant di, monchè, li sou wout pou l vin premye minis. M di, ò, on move nouvèl. Epi m di Céant, ou wè kòman ou anpè? Ou mèt swiv lè gen leve kanpe an, kisa k pral rive w. Dezyèmman, lè l ap monte gouvènman l lan, li te rele m. Céant te rele m. M di Céant, nou, nou p ap ka fè pati de yon gouvèneman, sof si Jovenel Moïse pa la. Ou, m kwè ou konn pale avèk Céant, ou gen dwa mande l. M di si Jovenel Moïse pa la, gon gouvènman k ap monte anndan peyi a, nou ka prezan ladan l, Pitit Desalin. Men nou menm, yon Jovenel Moïse ki diskredite, ke w vole yon eleksyon w bay nan men nou, m pa kwè jodi a pou n al pran ti moso gato. Answit, m di Céant, m pa t ka fin konstwi yon kapital politik pandan 28 an, m pran swen l, m konstwi l, epi nan kèlke jou, m al brile l, m al kraze l. Epi m di Céant tou, politik pa nou an, e pa sèlman sou ti pòs Leta. Nou menm, e pa sa. Nou menm, se Leta Bwaye, Leta Pétion nou bezwen fin avè l, pou nou vin avèk Leta Desalin nan. Epi tou, rèv Desalin te gen yo te foure nan tiwa la, nou bezwen mete l deyò nan tiwa a. E se la nou vle ale. E liy nou an nou gen an, yon moun ki pran yon minis, oubyen pran yon ministè nan yon gouvèneman, sèlman ou ka jwenn ti lòsyè, yon ti kras gato, swa ou jwenn machin, ou jwenn gaz, men sa pa ka pote chanjman nan peyi a. Nou menm, se chanjman nou bezwen, e m di Céant, sèl sa mwen m ap di w, pa foure non nou nan afè w, e pa pran moun ki pwòch nou. Tande byen wi, pa pran moun ki pwòch nou mete nan gouvèneman w. Céant se yon trèt, paske m te pale avè l, epi l pran Alexis, lè l mete l pòtpawòl Jovenel Moïse. Eddy Jackson Alexis. Wi, Eddy Jackson Alexis. M panse sa se grav. Ou konn sa k rive Madam Bonhomme? Ou wè lidè politik yo? Pèp ayisyen mefye nou de moun sa yo. Se pa moun ki gen pawòl donnen non. Ou mèt diskite yo avèk yo maten, epi aprè midi se yon lòt bagay yo fè wi. Ou konn de kisa w ap pale an lidè politik? M ap pale de Céant. Bon m te nan menm lokal avèk Céant. Nou fè yon nòt de près ansanm nan G8. Nou fin fè nòt lan. Céant li menm avè l, li bay lide l nan nòt la wi. Epi lè nou pral siyen nòt la, nan biwo Céant wi, Céant mawon wi. Céant mawon nan pwòp biwo l. Epi kounye a nou menm se nou ki envite, epi nou chita n ap tann Céant nan biwo l pandan 2 jou. Mwen m panse ke jodi an, ou wè gouvèneman sa k monte la, Madam Bonhomme? Yo mete, m kwè se 21 ministè. Adje pèp ayisyen. Pèp ayisyen tande byen wi. Nou deja gen yon defisi bidjetè 25 milya de goud. Nouvo minis sa yo, yo pral achte machin pou yo, yo pral lwe kay pou yo, se sou do nou pèp ayisyen. Ou wè gouvènman sa k monte an, w ap wè tout gwo ministè ki pi enpòtan yo, yo toujou rete an plas, se Tèt Kale ki konsève yo. Céant vin mete pa l, Jovenel vin mete pa l, gen palmantè ki mete pa l. Pèp ayisyen, nou pa bezwen konte sou moun sa yo. Dayè, se yon wont wi, Jovenel Moïse ki dekriye, Jovenel Moïse ke pèp ayisyen an dezonore, epi se li k ap chwazi premye minis pou nou. On palman ki plonje nan enpinite, on palman ki kraze jodi a, epi se yo k ap jodi a chwazi premye minis pou nou. Mwen, m panse ke li grav. Mefye nou de moun sa yo, pa konte sou moun sa yo. Pa gen anyen k pral fèt pou nou, men si w mete 4, 5 seyan, pèp ayisyen, m ban nou garanti, sitiyasyon pral pi grav nan men nou. Moïse Jean Charles, ou gen dwa, sa pa sonnen byen nan zòrèy ou, men gon moun ki te pase nan eleksyon an, li rele Jovenel Moïse, jiskaske l deside kite l oubyen opozisyon fè yon mouvman, fè l ale, oubyen lè l fini manda l, prezidan rele Jovenel. Kijan ou di se yon wont se li k ap chwazi premye minis? Se sa n ye, nou gon prezidan, nou gon palman. Ekoute. Lè w al nan konstitisyon, li di w, men kijan pou sa fèt. Mèsi madam Bonhomme. Sa se jounalis senior a ki pale. Se prensip la sa. Men politikman se pa sa l di. Depi ke ou prezidan, ou pa ka retire peyi an nan A pou mete l nan C, ou pa bezwen rete. Sa se yon premye egzanp. Dezyèm egzanp, an nou la, ou menm tou madam Bonhomme, nou tout ki nan studio an la, moun k ap swiv nou la, nou la 11 milyon ayisyen, pou n kite yon moun ki rele Jovenel Moïse, li kraze tout leta nan men nou, menm gaz nou pa ka achte pou nou bay peyi an, menm paspò leta ayisyen pa ka achte livrè pou bay ayisyen, pèp ayisyen an paspò. Manman m madam Bonhomme, li pi bon jesyonè pase Jovenel Moïse, on peyizàn, paske lè l al nan mache, l achte bagay pou l vann. Lè l vin lakay la, li di men benefis lan, li di men manman lajan an. Nou menm o nivo imigrasyon, nou pran ni lajan ekstrèm dijans yo, nou pran ni lajan tenb yo, nou pran tout benefis yo, epi kounye a, nou pran manman lajan nou vole l. Kounye a, menm paspò nou pa ka bay sitwayen lakay nou. Jodi a, lopital yo te deja mal wi, men jodi a, lefèt ke Jovenel Moïse kreye sa n rele yon ti leta anndan gwo leta, atravè karavàn nan, li kraze gwo leta a. Madam Bonhomme, pandan m ap pale avèk ou an, nou dwe majistra yo 5 mwa nou pa ka, non, 7 mwa nou pa ka peye yo, Madam Bonhomme. Pandan m ap pale avè w la a, nou gen 5 mwa nou pa ka peye nan diplomasi an, ke moun ki anndan konsilè yo, ke moun ki anndan sa n rele anbasad yo, Madam Bonhomme. Nou debloke kòb pou, debloke kòb pou karavàn, nou pa ka peye moun ki anndan karavàn, Madam Bonhomme. Pandan m ap pale avè w la a, goud lan, se monte dola ap monte sou li. Jodi an, li 72 goud. Nan 2 semèn, li pral 75 goud. Nan 3 semèn, li pral 80. Sa vle di kisa? Leta kraze nan men nou. Jodi an, ki moun jodi an ki kwè gen yon prezidan? Non, Madam Bonhomme. Jodi an, Madam Bonhomme, ekoute. Depi ke gen yon moun ki prezidan nan yon peyi, pèp la leve kanpe, li boude moun sa a. Lè moun sa a pale, moun p ap tande l ankò. Lè moun sa a, li pran desizyon, moun p ap obeyi avè l. Moun yo, nou pral mande yo rantre nan sa n rele dezobeyisans sivil. Koulye a, ou vle di m, Jovenel Moïse se yon prezidan, kisa l ap jere la a? Menm manti l pa ka bay l ankò. Li te di l pral mete lajan nan pòch moun yo. Pa gen lajan nan pòch moun yo. Olye l mete lajan, se retire l retire lajan. Li te di l pral mete manje nan bòl moun yo, Madam Bonhomme. Olye l mete manje, se retire l retire yo. Jodi a ou pa wè Leta kraze? Se vre, ou menm kòm jounalis ki gen yon responsablite nan metye an, nou kòm yon òm politik, fò n depase kesyon prensip sa yo pou n di nasyon an nou an danje. Si nou an danje, pèp ayisyen, an, jodi a se yon wont. Jovenel Moïse pral nan Nasyonzini, l ap prale le 27, mwen m prale le 28. Finalman, se bagay sa yo m pral di wi. Mwen m panse ke jodi a, il fo ke nasyon an konnen. Gon moun ki rele Jovenel Moïse, Madam Bonhomme, ke m konnen trè byen, ki kraze Leta. Jovenel Moïse kraze Leta. Kiyès k ap pran desizyon? Li divize avèk direktè polis, Madam Bonhomme. Ensekirite toupatou anndan peyi an. Chak kote l ale yo kouri dèyè do l. Bon, kisa l ap dirije la? Se yon kesyon de rapò de fòs. Wi. Se kapasite w pou w kapab mobilize lòt moun. Nou admèt sa, e se travay sa nou pral fè. Dayè nou di apati le 17, pral gon goudougoudou politik anndan peyi a. Men Moïse Jean Charles li gen fòs sa a, jodi a. Paske jodi a, m kwè nou t anonse 12 septanm, aprè sa nou fè yon anpil manif. E mouvman kas se gras, se paske se maladi m nan. Koulye a la, pèp ayisyen deja pran dosye fon Petrokaribe an, l al avè l. Men vin gen lòt dosye ankò, dosye grangou ki pral ogmante, dola ki pral monte nan deng pèp ayisyen an, menm gaz nou pa ka peye. Tout sa pral fè yon pakèt sitwayen pèdi pouvwa dacha yo, kounye a nou gen esè, nou gen Donk sa pral fè w pran du poil de la bête. Nou gen, Sa di plis gen pwoblèm, plis l ap bon pou ou? Non, e pa, non, e pa pi bon pou mwen non. M pa ka, m pa osi mechan, Madam Bonhomme, pou m wè peyi m ap kraze epi pou m di m ap bat bravo pou sa. Non! Paske li pa ka, pa bliye non, Madam Bonhomme, nan 100 premye jou Jovenel Moïse yo, m te pale nan mikwo wi, m te di m p ap janm pale. Toutan, fò m wè kisa l ap fè pandan 100 premye jou yo. Avan nou pale, nou mande depa Jovenel Moïse, Madam Bonhomme, 12 septanm 2017, nou te ekri l. Nou di, monchè, ranje kabann ou, korije kaye w, paske bagay la ap kraze nan men w. Jodi a, l ap plonje nou. Finalman, se pa paske bagay la bon pou nou, se paske Jovenel Moïse se yon amatè, li pa tande moun, epi l ap kraze Leta. Èske nou ka dakò, se yon baz konstitisyon, se yon baz pou prezidan, epi Leta kraze nan men nou? Non. Fò n tande rèl moun yo k ap rele anmwe avèk mizè anndan peyi a. Se vre, Jovenel Moïse, se li ki prezidan, li se pòt drapo a, pòt etanda la, men konseye l, kot moun ki otou de li? M pral di w bagay la ki fò wi. Gen 3 pwoblèm, Madam Bonhomme. Wè, genyen pwofesyonèl la, men èske l gen yon vizyon sosyal? Èske l gen yon vizyon politik? Ann pran Lalo, se yon gwo pwofesè wi, ann ekonomi. Gwo pwofesè! Tout moun ap bat bravo pou li. Ebyen, w wè jodi a li rive nan pouvwa a, epi li pa ka delivre sa l konnen an. Il y a l'homme ki gon savwa, men an menm tan tou, èske l gon vizyon sosyetal? Vrèman, èske l gon vizyon sosyetal? Li pa genyen l. Answit, Madam Bonhomme, le président, oubyen le chef d'État, kòm gon diferans ant prezidan e chèf deta, bon, ann di pou Jovenel Moïse, ann di le président. Oke, Madam Bonhomme? Menm si w gon premye minis, djòb premye minis lan, se 4 djòb ke l gen, wi. E m pral di sa ki pi enpòtan an, Madam Bonhomme. Se pran vizyon prezidan an epi transfòme l an aksyon gouvènmantal. Èske jodi a Jovenel Moïse te gen yon vizyon? Non, Madam Bonhomme. Kidonk, menm si l ta gen yon premye minis, pa gen anyen l ka fè paske Jovenel Moïse pa gen yon vizyon. Jovenel Moïse pa tande moun. Li pa tande moun. Wè, wè mesye sa a, se yon mesye tèti. Se yon mesye ki konnen li konnen tout bagay. Li premye minis, li direktè jeneral, li kazèk, li majistra. Nan kisa nou ye la? Yon avyon. Men, men, m di, kandida Jovenel Moïse ke, ki pase nan eleksyon, li te gen yon pwojè politik. Gon bagay ki kase, li pa arive delivre, sa se klè, yon fwa li vin prezidan. Non, madam Bonhomme. Kòman bagay la fèt? Se yon jou aprè midi, Jacques Sauveur avèk Martelly reyini avèk Josilis. Epi kounye a yo di, bon, kisa n ta fè la? Mesye, pou n ta konbat Ti Mòy, fò n ta pran yon moun ki gen menm non avè l, epi soti nan menm rejyon. E pou sa yo te pran vrè kandida Martelly, se te Caroli avèk Jude Célestin. Se antre 2 moun sa yo li ta pral jwe. M pa konn si w konn sa. C'est la force des choses ki rann bagay yo konsa. Men Jovenel Moïse se pa moun ki te prepare, ki te gen yon ide pou al nan eleksyon pou prezidan, non. Yo te pran l jis pou yo te jwe yon jwèt, pou te konbat nou nou menm. Finalman, Jovenel Moïse vini sou pouvwa la, li tèlman pa gen ide. Non, men gon lòt travay li fè. E konvenk li konvenk moun yo. Non, Madam Bonhomme. Paske gade. Bon, pou listwa, pou listwa, bon, ban m di w yon bagay. Pou listwa, Rele Jacques Cisse ki te nan CEP an. Premyè eleksyon Jovenel Moïse pa te menm nan katriyèm pozisyon non. Sa se yon blag w ap bay la. Non, non, e pa sa m di w. Gade, gade. Ann pa diskite sou sa. Non, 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 non. Ann pa diskite sou sa. Ou gen pozisyon, ou pa janm, paske ou menm, jodi a ankò, ou kwè ou te gen eleksyon, Moïse Jean Charles. E pa sa? Ann fè ti pale, Madam Bonhomme. M envite w, bon, ou konn envite moun pou emisyon an. Bon, men m mande w, envite yon konseye elektoral. Envite Jacques Céus. Ou konn pozisyon Jacques Céus te genyen? Ou konn pozisyon Jacques Céus? Non, men m pa konnen li menm li te konseye elektoral. Eleksyon fèt, li refèt, e menm moun nan k bon. Ah non, non. Ou konn kòman l fèt? Yo gen yon enstitisyon ki rele brid. Epi, yo gade ki moun yo vle fè pase, yo fè brid lage l. Kounye a, pou kòmanse jwe nan tèt moun yo. Kòman eleksyon fèt? Yo pran Digicel fè lage yon pousantaj, 66 pousan. Apre lè tout bagay fini, Digicel di se pa te mwen, e pa, se te yon erè. Sa vle di se te yon jwèt. Ann pa pale de sa, li pa, tout peyi ap fè sondaj. Bon, eleksyon, paj la tounen, ann rete la kounye a. Ann pa pale de eleksyon yo, paske sou mizanplas gouvènman an, ann fè yon ti rete sou Eddy Jackson Alexis. Tout moun konnen ke Eddy Jackson Alexis se manm Pitit Desalin li. Non. Li toujou afiche l klèman. Nan kanpay elektoral li te avè l. Wè, egzakteman. Ok. Men, kou l pran pòs la, li gentan pa nan Pitit Desalin ankò. Non, e pa konsa l ye, madanm Bonhomme. E pa konsa l ye. Lè m te kandida, Eddy Jackson Alexis te avè m. Kounye a, se an vin, Privert vin monte, li di m, Mòy, monchè, Privert te nan prizon, se sèl mwen ki te konn pote manje ba l, se zanmi m. M pa rayi w, m pa kont ou, Men m pral jwenn Privè. Privè ale, li fè tantativ ankò, li tounen. Li te menm ekri nou di l kite. Koulye a ki sa l fè? Li ekri yon lèt di l ap tounen. Koulye a se pandan m Kiba, m tande Jackson Alexis pale nan non m. Lè m tounen, moun ki te minis jistis lan, sou Privè la wi, Junior, finalman, m wè Alexis montre m de papye ke l gen yon pati politik ki rele Les Engagés. E m ap tou di sa pou tout moun. Te gen yon platfòm politik. Moun ki ladan yo pa timoun mwen. Moun ki ladan yo pa gen yon angajman fòmèl e yon angajman definitif avè m. Se yon platfòm politik ki te la pou eleksyon. Pati politik Pè Piyan, pati politik Jackson Alexis, òganizasyon ki anndan platfòm nan, Wozo, yo tout madre. Yo ka fè sa yo vle. Sèl bagay nou menm, pou listwa Madam Bonhomme, Avan se an monte, m te di l nan Vizyon 2000, m bay konferans, nou di konsa, nou depoze platfòm politik Pitit Desalin yon kote. M te di sa, nou di se pati an ke li menm nou pral travay avè l. E pa pandan se an vini an non. Jodi an, nou pa gen anyen pou nou avèk moun sa yo, e si yon moun ta vle adere, kole Alexis avèk nou, m pa kwè se yon bagay nòmal. Se pou yo di m! E m pral di sa tou jodi an wi. Alexis, pandan ou di konn nan aktivite, li fè yon òganizasyon ki rele FONEP. E pou Privè li t ap travay wi. M ka di l, se okontrè l ap pran moun pitit Desalin al mennen lakay Privè wi. Pwoblèm nan, èske se pa Moïse Jean Charles li ye? Non. Gen plizyè moun otou de ou menm ke sa rive. Assad Volcy, pa egzanp. Sa pa fè sa, pa fè sa. An nou enimere. Alexis di li menm Privè se zanmi l. Li konn al chèche nan prizon. Ok. L ale. Men l ale, l tounen. L toujou rete nan pitit Desalin. Assad li menm, li fè yon bagay ki jenyal. Li pale avè m, li di m, Moy, ou nèg pa m. M di Assad depi w ale, nan sa n rele Privè, n ap kraze mouvman an. Paske nou te kont Privè. Mwen m te pou kou de kasasyon. Li di m, monchè, m gen anpil respè pou ou. M rive yon moman la a, Privè se moun lakay mwen. Li mande m yon kout men, epi l di, m ap bay kout men an. Epi dezyèm ti pwoblèm ki te genyen se bagay eleksyon an. Li di l pwale nan eleksyon. M di lefè ke ou te vizib nan bagay Privè lan, si m voye w nan eleksyon, kòm Privè pa bay rezilta, ou pral pran yon echèk. Epi te gen yon reyinyon ki fèt, nou chwazi Miray. Epi sa kreye ti pwoblèm. Koulye a, li fè yon chwa politik, m fè yon chwa politik. Kounye a, Madam Bonhomme, ou konn kilè ou te ka kesyone sa? Se si w te wè Moïse Jean Charles chanje liy an. Si m te chanje diskou an, lè sa ta pral di, a, oubyen si m pa te kenbe liy mwen, lè sa moun nan ale, Non men, bon jan sa sanble ke ou di bon, al regle biznis ou, mwen menm depi yo mande m, m ap di m pa okouran. Non, m p ap di sa. M p ap di sa. Non, li sanble sa. Non, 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 nou klè. Madam Bonhomme, m di w yon bagay. Men kisa k fè m rete politik an vi. Men kisa k fè m majistra 3 fwa. M senatè de la Repiblik. Epi koulye a, ou wè nenpòt kote m rive nan peyi an oubyen nan mond lan, moun yo apresye. Ou konn poukisa? M gon liy. Liy mwen an, politik pa gen fè anba tab. Ban m pran egzanp. Se an rele m, m te ka di se an monchè, ban m bon bagay anba tab. M di se an non monchè. Lè se an di m non, sa pa fè anyen, ò li p ap di, se mwen. M di non se an. Politik pa gen tou manti ladan. M ta, politik pa gen tou manti. Nenpòt sa w fè anba tab, l ap parèt a nu. E se sa k fè jodi an, m ka ret an vi. Sa k fè m ka ret an vi, se paske. Men se an pa t di w ke l ap fè Alexis vin nan gouvènman? A okenn moman, li pa t di w sa? Non, okontrè, m te di pa pran moun ki pwòch mwen, li di m li dakò avè m. Epi li ban m kou an. E se pi gwo kou se an ban m. Men m pa etone. Eddy Jackson Alexis, l majè, l vaksinen, se yon granmoun li ye, li pran desizyon l. Pou sa w konsidere sa tankou yon kou? Wi, paske se an son òm politik, se pa nenpòt ki moun, se yon notè ki gen moun konnen nan sosyete an. M te nan G8 ansanm avè l, li te kandida laprezidans, fò l gen mo madam Bonhomme. Se sa k fè moun. Ou wè politik, si w pa ka fè bagay la, di w pa ka fè l. Si w ap fè, di w ap fè l. Depi w di non, se non. E, ban m di w yon bagay, mwen se yon moun ki andoktrine wi. M ap mouri pou ide m. M pa pè mouri pou ide m. M pa pè mouri pou yon bagay ki, pou prensip m ap defann. Jodi a, an n pa etale pwoblèm nan la. M vle di nasyon an, politik m ap mennen an, li pa gen, li gen yon ti kras pou l wè avèk Ayiti wi. Men li gen pou l wè avèk rejyon an, Paske nou menm, se yon pakèt lidè nan Lamerik Latin nan, gen nan yo ki prezidan, gen nan yo ansyen prezidan, gen nan yo tou ki se gwo lidè, nou ini nou. Nou di, n ap eseye chanje reyalite ekonomik, reyalite sosyal lakay nou. Jodi a, m pa ka komèt yon gaf, ou konn poukisa? Lè m gade peyi an, m wè yon pakèt moun! Se moun ki gen bèl pase, epi yo tout, y al mete yo dèyè do m. Si m komèt yon gaf jodi a, ou konnen moun sa yo m fè yo tò, m pa ka fè nenpòt ki bagay. An gwo, m panse li enpòtan Madam Bonhomme, moun nan, lè w ap fè yon, ou gen yon pati politik, fò w dakò, moun nan soti Wanament, l ap vini Pòtoprens avè w, epi l rive Gonayiv, li di, bon, m ap kanpe la Moyiz. Ou pa gen dwa di pou w di w ap kanpe la, men pandansetan gen lòt moun ki vini. Non, men menm lè w se sekretè jeneral pati a, men si majorite a pran yon desizyon tou fòk ou bo. O, e sa, nou mete sa wi nan estati nou. Ou konn wè gen lidè. Men ant mete l la e aplike l la, se de bagay diferan. Non, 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 non. Okontrè, okontrè menm, ou wè sa m ap fè la a? M ap eseye kreye yon pakèt nouvo lidè. Konsi se yon seri de jèn, m vin wè ansyen politisyen yo, yo pa gen mo. Epi, a nenpòt ki moman yo chanje kan. Nenpòt ki ti avantaj yo kouri. Men piga bagay la al pase menm jan ankò wi. Nan kisa? Piga bagay la pase menm jan. Non, m pa kwè sa. Paske m kwè, wè, ou pa pati politik Pitit Desalin, pa gon moun yo ka rele, pa gon moun ki chanje ide. On sèl moun m kwè yo vle ban m on kou avè l. Ou wè sa ap fè m madam Bonhomme? Ke entènasyonal la oubyen yon seri de moun anndan peyi an pouvwa a, y ap eseye demantle nou. Ou wè moun ki te nimewo 2 pati politik Pitit Desalin nan, se te yon dwayen inivèsite. Kounye a, pou yo demantle nou, yo vle enpoze l kòm rektè yon inivèsite. Mwen, m panse ke Madam Bonhomme, wè wout n ap pran la kounye a, m vin dekouvri pi gwo sèvis ou ka rann yon manm ki nan pati, ki nan mouvman politik avè w, se andoktrine l, se fè fòmasyon politik li. Menm lè gen fòmasyon akademik lan, li pa sifi. Fò w fè fòmasyon politik la. N ap fini sou misyon ke prezidan de la Repiblik la, li bay notè sen an. Améliorer durablement les conditions de vie de la population. Madam Bonhomme, nan sitiyasyon nou ye la jodi an, ladwat pa gen solisyon pou Ayiti. Ladwat pa imanism. Ladwat pa gen sa n rele yon vizyon klè de sitiyasyon ki gen la jodi a. Ke w pran Sen ou pran Jovenel, se pa lòm moman ki ka pote yon chanjman. Enterè yo, yo twò laj. Mache an, li kontwole pa yon gwoup moun. Leta a, li kontwole pa yon gwoup moun. Peyi an, li kontwole pa yon gwoup moun. Moun sa yo, y ap ladan tou, men fòk gen moun ki ka ini yo. Jodi a, lè w pran Seyan, ou pran Jovenel, se 2, se 50 kòb ak 2 gouden. Koulye a w pral di m, Jovenel avèk Seyan, bon, menm si Seyan ta gen yon ti ide, menm si l ta gen yon ti ide, wi, kòman l pral fè l avèk yon moun ki prezidan ki pa janm tande moun? Kòman l pral fè l avèk yon nèg ki jodi an, li pa sèten ke l ap rete nan peyi an, li pa sèten ke l ka mennen Leta a. Jovenel Moïse pa menm konnen l prezidan. Epi Jovenel Moïse tou tounen yon ti bebe, madam Bonhomme. Li pa ka pran desizyon. Li pa ka di, bon, pou Jovenel Moïse ap monte yon gouvènman, pou li mete yon minis ladan, se grèv li fè, wi. Sa vle di kisa? Jovenel Moïse. Bay esplikasyon la grèv la. Wi, li fè grèv, sa vle di, l ap plenyen yon ti kò, bon, mwen m bezwen 2 minis, yo pa vle ban mwen l. Sa vle di kisa? Ou wè, se yon moun ki pa gen lidèchip. Dayè, m t ap tande sektè prive a ki te di, peyi a absan de lidèchip ki te koz bagay sa te rive. Kidonk, yon nèg ki rele Jovenel Moïse, ki pral pran yon desizyon ekonomik, ki pral mete lavi m, lavi w an je, sa n pral demonte gaz lan, li fè l sou yon match foutbòl antre Brezil avèk yon ekip ki t di nan tèt pa l, Brezil pral kale, monchè depi Brezil kale la, n ap monte gaz la. Men ni wi, li pa teni kont de aspè sosyal yo, aspè politik yo, aspè ekonomik yo, li pa menm teni kont de sansiblite popilè la. Se yon baz, yon match foutbòl. Ou wè se yon moun ki pa konprann sa l ap fè. Mèsi pou Moïse Jean Charles, n ap di a byento. Trè byen, Madam Bonhomme, m te vrèman kontan envitasyon an. M toujou prè. A chak minit ou envite m, m ap toujou vini. Mèsi bokou. Moïse Jean Charles, sekretè jeneral Pitit Desalin. Mèsi tout moun ki t ap swiv emisyon sa a. Mèsi de reste sou Télé Pluriel.